M panse ke gen rechèch k ap fèt, paske m raple m, lè demwazèl sa a te konn ap temwanye oubyen te konn ap konfese, pou l ap di ke nan lekòl li, li te konn chita nan klas la, li konn sèlman santi l anvi manje yon pla koulèv, e se gade l gade l wè pla koulèv la devan l l ap manje. Nan sal de klas la, tout etidyan bò kote l, pwofesè wè ke l ap mache bouch li, yo panse ke se gòm, men pou li menm, se pla koulèv li l ap manje. Demon vin pote ba li. M raple m nan temwayaj ke l te konn ap bay oubyen konfesyon, li te konn ap di ke l konn kouche sou kabann ak manman l, tèt li se moun e ke l se pwason. Li menm li te konn ap di ke lakay li, l konn sèlman rete, se gade yo gade yo pa wè l, pou de twa jou, li gentan dans le monde invisible. Li gentan dans le monde invisible. L ap fè de twa jou, paran yo, se te tout yon pwoblèm ke yo te ye, e yo te livre yo totalman. E nan lè sa a, si m gon moun ke m te gen plis, m te pran imaj li plis, se te manman demwazèl sa a, paske se te yon moun ki te toutan de men anlè, e tèt li fikse vers le ciel, je l fème, dlo ap koule, li pèdi nan adorasyon, e m te konn renmen pran imaj sa yo lè n te konn ap prepare imaj pou chèn 48, ki potko egziste vrèman, nou konn ap prepare des images d'adoration, pran etid e pastè Mondésir te konn ap fè, pastè Amel Lafleur te konn fè, e frè Junior Remy à l'époque te konn ap fè. Adorasyon yo, li te konn pèdi nan adorasyon yo. M gen imaj li, m te konn pran imaj li anpil, jan m di l la, n ap fè fouy, m panse ke tout pa ka pèdi. E jodi a, ou ankò depi epòk demwazèl sa te kòmanse avèk denigreman li an, jiska jounen jodi a, yo ka, alò yo bliye pase a. Ou ankò, m pa konnen ki fòs, ki ekip ki ap manevre li, ki pèmèt ke l ap pale jan l ap pale jodi a. Men youn nan bagay m ap di nou, mesye, sitou mesye nan stasyon sa a, lendi maten, ki te pran devan lajistis, ki te vini ak dosye a, ki te mande pou pòt etwat fème, ki mande pou pastè Amel al nan prizon. E nou pa konnen ke pastè Amel pa gen pwoblèm avèk prizon. Sof ke, si se prezidan Jovenel k ap fè l, oubyen sa k gen pou vini an, m t ap swete ke yo konstwi lòt prizon, paske sa k genyen yo ap twò piti. E non sèlman fò yo ta fè l Ayiti, nan kapital la, men fò yo ta fè prizon nan pwovens yo tou. E sesi nan chak pwovens yo. M panse menm nan peyi etranje yo, fò yo ta al fè de prizon ke yo rele yo prizon ayisyen. E m panse tou li enpòtan pou ke chak moun chwazi sòti nan silans yo. Paske si yon sèl moun kapab ap kanpe pou l di men sa pastè Amel te fè l avèk ekip li, e jounalis sa a te dakò pou l chita avè l pou l pran tout pawòl sa yo nan men l, m panse tou fò jounalis sa a ta ka gen yon zòrèy pou l tande, se pa yon balans ki panche yon bò nan men l. Fò l ta gen yon zòrèy pou l kapab tande ki kantite jèn gason, ki kantite jèn fi ki ap pale pou ap di men kote yo te ye. Ki valè moun ki te nan pwostitisyon, ki ap di men kisa pòt etwat la fè pou yo. Moun ki te konn ap twonpe mari yo, pou y ap di men sa pòt etwat la fèt pou yo. Moun ki te konn ap twonpe madanm yo, pou yo di kisa pòt etwat la fèt pou yo, fè pou yo. Se mwen pèsonèlman, depi m antre nan pòt etwat an 2005, m te santi m fanmi mwen te an sekirite pa rapò avèk demwazèl mwen, pitit fi m ke m salye. m santi m te fò, m santi mwen an sekirite avèk li. Pou sa k ap pase deyò a, pou jan m te wè Pòt Etwat lè m te konn al swiv etid ladan l an fen de ane 2004 pou antre 2005, e m te estime yon kòd konsa, yon chèn konsa fò m te genyen l nan tèt mwen pou ede m fè levanjil serye pou ankadreman ke m te wè e ankadreman ke m te, alò, ankadreman ke m te wè jèn yo t ap pran, t ap jwenn. E nan epòk sa a, m sonje gen plizyè lòt jèn fi ki te nan menm etap la, ki te nan menm nivo a, ki te posede. Si sè Metouchela ta dwe pale, fò l ta ka pale. E anpil lòt moun ankò, yo ta dwe pale. Donk, mwen menm m chwazi pale jodi a, m pa pale etanke fanatik pastè Amel, paske m pa t ap ka fanatik li. Li pa bezwen fanatik non plis, paske menm Jezi Kris pa bezwen fanatik. M pa pale etanke esklav pastè Amel Lafleur, paske m pa t ap ka esklav pastè Amel Lafleur. M pa t ap ka esklav li. Pou mak ke l gen nan vi m, pou sa ke m wè ke l ap fè pou dè jèn, pou jan l ankadre koup marye yo, jèn marye yo, ki fè ke yo pa ka twonpe madanm yo ankò, sa k te konn twonpe l. Yo pa ka twonpe mari yo ankò, jan yo te konn twonpe, sa k te konn twonpe l. Ankadreman sa yo, mwen menm pèsonèlman ke m jwenn, mwen marye an 2000. M vin jwenn pastè Amel Lafleur an 2005 avèk famiy mwen. E mwen konnen jiskaprezan yon sèl fi nan vi mwen. Jiskaprezan Bondye ap kontinye fè gras e m rete kwè ke l ap kontinye kenbe m. M jwenn anpil pòt ouvèt pou m te twonpe madanm mwen, men pòt etwat ede m anpil. E prensip ke yo mete yo ede m anpil. E anpil jèn fi, swa ekip kameramann nan, swa nan domèn kouti, e oubyen lòt ke m rankontre konsa, konsa legliz, swa isit an Repiblik Dominikèn ou an Ayiti, ki konsidere m kòm yon papa, ki konprann mwen, ki fyè de yo pou yo rele m papa, se gras ak ankadreman Pastè Amel, fòmasyon Pastè Amel te envesti nan mwen. Jèn gason, jèn fi, ke mwen menm, mwen envesti nan ti nivo pa m, ki fè jouk mwen menm tou, yo ka santi yo fyè bò kote m. E yon jou, sa pa rive ke m te fè yo dèzavans negatif. Bondye fè gras jiskaprezan. Swa ki aletranje, Etazini, isit an Repiblik Dominikèn e an Ayiti. Donk, mwen ap pale pou m di ke Papi Amel, jan m te di l la, m pa t ap ka esklav ou. Mwen di ke mwen se zonbi w. Famiy mwen se zonbi w. Paske yon esklav ka revòlte, men zonbi pa ka revòlte. E m kontan pou m di pawòl sa a, pou m bay Makès on mo anplis, pou m ba l on posiblite anplis, pou l fè, pou l chache plis moun. Mwen di l pou mesye nan stasyon sa k ap pale yo, pou yo wè gen yon lòt moun anplis ki pèdi tèt li. Donk, n ap di l mesye, m t ap swete ke nou chache fè ekilib nan balans la. M ka konprann si nou gen yon bagay nan men nou, oubyen sa n ap chache gen nan men nou an, nou tèlman ba l pwa, li pèmèt ke balans lan dezekilibre, l panche yon bò. Men m t ap renmen nou omwen nou antre nan moun nou. Nou antre nan imen nou. Nou antre nan konsyans nou pou n pèmèt ke balans lan omwen li ekilibre. Ban m ban nou yon ide. M sot di l deja, M panse ke mwayen pou n ta ekilibre balans lan, se ta fin tande jèn fi sa a, epi chwazi al nan pòt etwat, kèlkeswa pòt etwat la, li pa oblije Dèlma 33, kèlkeswa kote l ye a. E se si menm si se ta yon pòt etwat, yon regwoupman, menm si l ta yon regwoupman de pòt etwat, nou ka al ladan l pou n al pran son, pou n al tande kisa pastè Amel Lafleur ak ekip li ap fè nan peyi a e dan lemond. E m ap di nou ankò, egzanp ke m ap ban nou, ou ankò poul ke m ap ban nou, pou n ta ekilibre balans lan, mete sa a. Si Satan ledyab, avèk tout zanj li yo, te gen dosye sa a nan men l, sou pastè Amel, pastè Amel pa t ap ka ouvri kò l konsa sou dyab. Dayè ou wè l, l ap rele, li t ap renmen jwenn yon moun ki se, ki di ke l bay tèt li posiblite pou l di l se yon ajan demon, fè fas kare avè l, li pa ka jwenn. Valè masonlòj ki gen nan peyi Dayiti. Nou konnen yo. M p ap di nou se youn ladan yo, men nou konnen yo. Depi dat l ap rele sa k rele swadizan ati nasyonal la, vin fè fas kare avèk li. Si l ap vin kwaze epe, l ap kwaze epe Jezi Kris la, li menm pou l kwaze epe papa l la. Li pa ka parèt. Poukisa l pa ka parèt? E nou sonje sa k te rive. Nou sonje sa k te rive deja. Donk, si Pastè Amel Lafleur te gen dosye sa a sou do l mesye, m kwè l pa t ap ka ouvè kò l konsa nan peyi Dayiti sou dyab. Li pa t ap kapab. Menm jan gen yon pakèt lòt ki pa ka chwazi fè kirdam. Menm jan gen yon pakèt lòt ki pa kapab chase demon nan tèt moun. Menm jan gen yon pakèt lòt moun ki pa ka fè delivrans ke l ap fè dan lemond envizib, malgre yo pastè. Li pa ka delivre moun ki dan lemond, ke Satan kenbe lespri yo, te kaptire lespri yo, te vòlè lespri yo, te vòlè bous yo, te vòlè pòch yo, e ki mentnan ki ap evolye. De gran machann ki ap evolye legliz la. Donk, mesye, m t ap renmen ke nou resezi nou, nou pa kite balans lan panche yon bò. M pa konnen si se yon bèg oubyen si se yon valiz oubyen si se yon sak ki nan men nou, ke nou poze sou yon sèl bò. Sof ke m t ap di nou ke eseye fè yon retrospektiv. Paske mwen konnen deja nou fè anpil bon travay nan peyi a. Dayè se bon moun nou ye. M konnen nou se bon moun. Nou fè anpil bèl pawòl, nou gen anpil bèl pawòl. Nou gen anpil mo dankourajman ke nou bay. Nou gen anpil moun tou ke nou ankadre. M konnen sa. Men omwen, m t ap renmen ke nou resezi nou sou dosye sa a. M t ap renmen nou resezi nou. Donk, pa gen pwoblèm, Pastè Amel, li menm li di li pa odsi de lajistis. Lajistis ka deside. Menm jan sa te fèt pou apôtre Paul, te fèt pou apôtre Pierre, te fèt pou Étienne, te fèt pou Jean, apôtre Jean. E pa gen pwoblèm, chak tan gen yon moun ki pou la pou reprezante Jézi Kris. Menm jan Danyèl nan fòs lyon an, fos ak yon akizasyon ke yo te lage sou do l, men Jezi Kris te delivre l. Yon akizasyon te tonbe sou twa jèn Ebre yo, Jezi Kris te delivre yo, Bondye te delivre yo. E nou kwè menm Bondye sa a, li toujou la. Li toujou la pou l pran defans. Li toujou la pou l pran defans. Li wè, li tande, li ka aji. Donk, m ap fòtifye chak moun ki gen espri yo fèb. Swa ki fèk antre nan liy nan, oubyen pa mank deksperyans bò kot pastè Amel Lafleur, mwen ankouraje nou kenbe fèm. Olye ke nou afebli, antre dan lapriyè, paske fòk dyab travay. E fò l gen moun tou ke l itilize. Donk fòtifye nou, mwen ankouraje nou misyon pòt etwat, menm jan anpil lòt pastè fè l, pastè Rapha, m salye w trè fò avèk madanm ou. Kenbe fèm nan batay la. Pastè Benel nan Jakmèl, n ap batay. Frè Yvenson nan Brezil ki te voye yon voice. Ann kontinye batay la mesye, n ap lapriyè. N ap lapriyè. Si e plan Bondye pou pastè Amel Lafleur al nan prizon, m t ap byen kontan, paske gen anpil prizonye anndan prizon yo ki bezwen libere, kote lespri yo kaptire a, fòk yo gon men k poze sou yo. Nan tan Jozèf, fòk te gon Jozèf ki te tonbe nan prizon. E tonbe l nan prizon an, te gon rezon byen detèmine. Paske fòk te genyen l ki t ap domine sou Ejip. Fò l t al nan prizon pou sa a te fèt. E konsa wout la t ap trase. E konsa l t ap trase. Nou pa gen pwoblèm avèk prizon an. Sof ke m konnen prizon k genyen yo, yo twò piti paske yo deja antase, se tankou sadin moun ye ladan yo, yo deja twò piti, fòk nou konstwi lòt mesye. Fòk nou konstwi lòt. Tout kòb ki nan pòch yo, tout kòb ki nan valiz, tout kòb ki al sere nan bank aletranje yo, men envesti yo, si yo pa ka fè wout, si yo pa ka met elektrisite nan peyi a, si yo pa ka mete sekirite nan peyi a, paske sa yo pa gen valè, men omwen fè prizon, omwen fè prizon pou pastè Amel avèk ekip li, si tout fwa se volonte Bondye pou sa fèt. M ankouraje nou nan sans sa a, paske pastè Amel sèlman pa pral nan prizon. Donk m ankouraje nou, ann rete dan lapriyè mesye, la Medip, ann antre dan lapriyè, e chak lòt misyon ki adere yo avèk Medip, lè nou di pòt etwat, se pa misyon an ki rele pòt etwat, men se levanjil la menm ki pòt etwat la. E levanjil la menm. Levanjil pa ka fèt nan pòt laj. Li pa ka fèt nan pòt laj. Donk, mesye, m konnen nou gen anpil dosye ke n te ka pale. Men piske dyab gon travay ke l bezwen fè, li bezwen jèn fi ke pastè Amel ap ankadre yo pou ke l al kontinye drive yo jan l te konn fè. Li bezwen jèn gason ke dyab te konn ap itilize nan kafe yo. E li bezwen pòt anpil kafe kreye nan peyi a anplis. Li jwenn nou pou itilize nou, k ap mande pou fèmen legliz la, oubyen k ap mande pou bloke misyon an. Donk, m t ap renmen nou resezi nou, mesye. E lendi maten, m t ap tande jounalis sa a k t ap mande pou legliz sa a ta dwe fèmen, misyon sa a ta dwe bloke. E m konnen sa pa fè twò lontan, ou te gen yon dosye konsa k te tonbe sou do w, ou te pran mikwo pou te konfese, pou te di ke ta sanble dosye k te di sou pastè Amel Lafleur a pa t vrè, pa t verite, paske pa w la pa t verite. Donk, si jodi a ou pran pa pastè Amel la ki pou verite, ki pa verite, sa vle di ke pa w la te verite. Donk, m panse ke w ta ka fè dediksyon sa a, paske m konnen ou se yon moun moral, alò ou se yon moun save, m pa prese di moral. M konnen w se yon moun save. E m ta ka di moral tou, paske gen anpil bèl pawòl ke m konn tande w ap di, mwen menm ke m pran kòm egzanp. Donk, m t ap swete ke w resezi w. An gwo, e sa m t ap di, e Papi Amel, m konnen w konnen l, ou pa pou kont ou nan batay la. M p ap di w kouraj, Paske m konn pijon k t antre anndan w nan, e grandi l ap grandi, e pa diminye l ap diminye, e grandi l ap grandi. Donk li, ou gen ase de kouraj pou afwonte ti sa a. M p ap di manmi Estè kouraj, paske m raple l, m raple m nan renouvèlman nipsyal nou, manmi Amèl te di gon bagay ke l ap tann. L ap tann pou ke l wè mari l k ap pran kèk kalòt pou levanjil serye ke l ap fè a. M p ap di frè m ak sè m yo, 6 pitit ou yo, Papi Amèl, de Mèlo jiska Adley, m p ap di nou kouraj, mesye, mesye dam, paske m konnen nou gen ase de kouraj. Ti sa a pa ka ebranle nou. M p ap di bòd misyon an di kouraj, m ap di nou ann priye de preferans, paske m konnen nou gen kouraj deja. M p ap di ekip Tefo Rèv la kouraj, paske m konnen nou fò, mesye dam. M p ap di ekip chanjman an, Radyo Chanjman an, kouraj, paske m konnen nou fò deja. Men m ap di nou ann kontinye priye. N ap kontinye batay, n ap kontinye goumen, n ap kontinye tire epe, paske viktwa nou, li asire an Jezikri. Li asire an Jezikri. Donk, ann sòti nan silans nou, jèn gason, jèn fi, mwen rete kwè ke direktè Zamor li disponib avèk ekip li, direktè Rafa, m konnen li disponib avèk ekip li pou ke nou gen radyo, pou ke nou gen televizyon, pou n fè dè emisyon, pou n pale sa Papi Amèl, pou mak Papi Amèl gen sou nou. Nou pa ka ret nan silans, mesye dam. Nou pa ka ret nan silans. Si dyab jwenn moun ke l pran, li met nan lari pou fè denigreman, fòk gen Jezikri, fòk Jezikris gen moun ki pran lari pou pale. Fòk pastè Amel Lafleur gen moun pou pale, ki pou pale pou l di men mak ke l gen nan vi l. Mesye marye k te konn ap twonpe madanm ou, pòt etwat ede w, jodi a ou jwenn rekonfò avèk Èzili k te nan tèt ou k fè w te konn ap twonpe madanm ou an, fò w ka pran mikwo pou pale. Madanm ki te konn ap twonpe mari l, ou konnen levanjil la pa gen kache lonbrik ladan l, pa gen benyen kache lonbrik ladan l, se benyen toutouni ke l ye. Fò n pran mikwo. Jèn dam, jèn fi, nou menm ki te konn ap mennen vi pwostitisyon, fò n ka pran mikwo, fò n ka, chèn 48 la pou sa, fòk nou parèt pou menm moun sa yo ki te konn, ke n te konn ap kouche avèk yo, fè pwostitisyon an, pou wè vizaj nou, ke Jezi Kris, atravè pastè Amel Lafleur, repare nou. Jodi a nou vyèj. A yon pawòl foli li ye wi. Jezi Kris fè nou vyèj. Fò n fyè de sa. Nou pa ka pa fyè de li. Paske lè n t ap mennen vi pwostitisyon an, e pa nou ki te chwazi. Se demon yo ki te konn ap fè nou fè l. Donk, si n te konn ap kanpe pou n avili demon nan legliz la, fò n ka pran chèn 48 kounye a, fò n ka pran radyo chanjman kounye a, pou nou di ke men sa misyon pòt etwat fè pou nou atravè pastè Amel Lafleur, men sa Jezi Kris fè. Donk, papi, m renmen w. Fami Ansi renmen w, ou konn sa deja. Dayè, ti van k te pase deja yo, swa nan Dèlma 19, swa sa k te pase nan Lilavwa, yo pa t pote nou ale. Yo pa t ebranle nou nonplis. Yo pa t ebranle nou paske n konn a kiyès ke nou ye. Nou konn kiyès ki papa nou. Nou konn kiyès ki ap mennen nou an. Yo pa t pote nou ale. Donk, ti sa a nonplis pa ka pote nou ale. E kèlkeswa sa k ta rive demen an, e p ap pote nou ale. N ap rete solidè, papa. N ap rete solidè, n ap lapriyè, n ap batay. Pandan ke n di n ap lapriyè, m vle remèsye papi e pastè Michael Georges Joseph. Pastè Mika, m salye w. M salye w. Ou sonje ke w te fè yon ti ekip, lè bagay yo, van yo t ap vante, ou te fè plizyè ti ekip de priyè. Mwen nan ti ekip pa m nan, m te chwazi jou lendi. Jiskaprezan, Pastè Mika, jou lendi sa a, m toujou respekte l. Prèske. Lè m pa kapab, m pa respekte l. Lè m pa ka fè yon 6 pou 6, m fè yon 6 pou 12. Oubyen m pase yon moman de priyè. Paske m konn pèsonaj la, li toujou bezwen priyè. M t ap swete ke ti ekip sa yo toujou fèt. Sa k te abandone ekip la, m t ap renmen nou reprann ankò. Ann antre nan entèsesyon. M salye pastè Jean Feder Maison ki ap motive nan Sendomeng, n ap motive. N ap avanse avèk Jezi. Papa, nou avè w, nou avè w, nou avè w. E n ap di gouvènman an, n ap di prezidan an, n ap di minis yo, si yo se prezidan, si yo se minis vre, e pandan ke y ap batay, y ap travay, dyab jwenn posiblite nan men yo pou yo ta mete w nan prizon, papa, m ap pwofite pou m di yo pou yo fè anpil prizon ankò. Donk nou avè w papa, n ap batay, n ap kontinye lapriyè, n ap kontinye avanse, n ap kontinye tire epe, n ap kontinye tire flèch, n ap kontinye tire lans, n ap avanse fe! Ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou. Menm Bondye ki te avèk apôtre Pierre la, menm Bondye ki te avèk Etyèn, ki te avèk Jan, ki te avèk Pòl, ki te avèk twa jèn Ebre a, e menm li menm k avèk nou. Ann kenbe fèm, du courage, n ap batay, n ap avanse, Bondye beni nou. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye beni Ayiti.